Bòfrè m manke oksijèn. Bòfrè m toufe nan machin nan, m rele bòfrè m yon dènye fwa, bòfrè m di m vin devan pòt la, vin devan pòt la, vin devan pòt la. Luckson pa ka respire vre non Kasann. Depi w gen pwoblèm respiratwa w pap viv. Oh Luckson! Poukisa w fè m sa frè m? Poukisa w fè m sa frè m? Oh medam, oh medam, nou mechan timoun. Nou mechan. Ou wè si Luckson te vin lopital la, Luckson pa t ap mouri medam. M di nou Luckson pa ka respire, Luckson di m l ap tann demen maten. Rezon ki fè m vini ansanm avèk ti bout videyo sa a mwen mete pou nou, se pou anpil moun kapab pran prekosyon. E gen moun k ap di konsa ke pa gen kowonaviris Ayiti, pa gen sesi, pa gen sela. Moun sa a li menm nou wè la ki mouri, li gen pwoblèm respirasyon, li pa t ka respire, Eben, li te pran, li te fè sa an neglijans. Lè pa egzanp, li te wè l pa t ka respire, li pa t ale lopital touswit. Se sa k fè, lè pa egzanp ou gen jan de pwoblèm, depi ou wè ou pa ka respire ekstrèmeman, ou sipoze ale lopital, gentan rive lopital pou yo kapab mete w nan aparèy. Paske si ou fè neglijans, bagay la ka pi mal pou ou. E ou imajine w, moun sa yo ki akonpanye l la menm, yo pa menm konnen kisa l genyen. Si tout fwa se ta kowona li ta gen, ebyen ou wè kisa k pral pase. Mezanmi fòk nou pran bagay la o serye. Bonjour, bonsoir, sa depan de lè wap gade video sa. Ebyen jodi a la nou santi nou kontan pou nou kapab rantre avèk yon video. M espere ke ou rete ansanm avèk nou, ou gade nou pou kapab konprann, paske jodi a la mwen pral pale de yon fyèv ki ap ravaje lemond. Mwen te kab di l sa paske gen yon pakèt moun ki genyen l, e kèlkeswa li te Ayiti, li te etranje, e tout moun ap plenyen de menm senptòm ki sanble ansanm avèk kowona. Ebyen, si tout fwa ou santi ou ta konsa, e ou gen tèt fè mal, ou genyen grip, ou gen estoma w k ap fè w mal, ou gen kò kraze, tout jenou w ap fè w mal, ebyen, ou ta sipoze ale lakay pou yo kapab fè egzamen pou ou, paske ou p ap pran sant, ou gen dwa pa menm ka respire byen, paske si ou pa ka respire byen, se ke gen yon, se menm senptòm kowonaviris yo. E genyen moun m pale ansanm avè l, m te genyen yon moun m t ap pale ansanm avè l etranje, li di m konsa ke li te gen yon ti fyèv tou piti. Aprè sa, li pran remèd natirèl, fyèv la pase, li pa janm santi anyen ankò, li nòmal. Men yon bon lè, li jis deside pou l al fè yon tchekòp medikal, pou l fè tès, pou l wè si li ekspoze de kowonaviris. Enben, lè li rive, li fin fè tès lan, li jwenn li teste pozitif. Alò, teste pozitif la, li geri de kowona deja. Sa vle di li te gen kowona epi li geri. Li deside pou li ale lopital. Lè li rive, yo fè egzamen pou li. Ebyen, yo jwenn li devlope antikò. Ok? E m pral eksplike sa pou ou pou kapab konprann. Lè pa egzanp, ou ale lopital tankou Ayiti, ou konnen se nan laboratwa nasyonal yo fè jan de tès sa yo, epi se pa yon bagay ki nan lari tou, nan nenpòt laboratwa, no, pa gen bagay sa. Laboratwa nasyonal sèlman ki fè tès pou kowonaviris. Gen yon tès, se nan nen yo fè l. Lè yo pran aparèy la, yo mete l, yo fè tès la pou ou, ebyen, tès sa li menm, li revele ke ou fè kowonaviris. Tande byen. Men tès sa a ou fè apati de nen ou an, li pa ka di ou si ou devlope antikò. No, li pa ka di ou sa. Kisa k pral di w konsa ke ou devlope antikò? Se tès ou fè sangin nan, tès nan san an. Se li menm ki pral di konsa ke, a, ou te fè kowona deja, ou geri, men ou devlope sa yo rele antikò. Ok? Kisa ki yon antikò? Antikò la li menm, se nan òganis lan li ye. Ok? E se òganis lan menm ki devlope antikò la. Kisa antikò la fè? Li pwoteje w kont nouvèl viris ki kapab vin kontamine w ankò. Èske ou genyen antikò a lakay ou, wi, men li pa devlope. Lè pa egzanp yon viris rantre andedan w, Èske w wè? Sistèm iminitè ou menm fin konbat ansanm avè l, epi antikò a li menm vin devlope pou l netralize viris sa a, ebyen, kòm li devlope lakay ou, ebyen, l ap tann lòt viris, si lòt viris ta vin rantre. Men, fòk yo fè egzamen pou ou nan san an pou yo kapab wè antikò ou devlope a ki kantite l ye. Gon afè de kantite, wi. Gen yon afè de kantite, gen yon afè de tip. Tip de antikò, ok? Fòk se egzamen an li menm ki pral di w egzakteman ki kalite antikò ou devlope a. Paske gen de moun ki fin gen kowonaviris e ki regen kowonaviris ankò ki mouri. Petèt, lè pa egzanp yo te konn fè egzamen sa yo, yo potko, ban m di w yon pawòl, ou wè kowonaviris la vire tounen l chaje, yo jwenn yon bagay ki diferan ladan l. Tankou moun ki te konn geri de kowonaviris ki repran viris la ankò ki mouri. Se ke kò moun sa yo pa devlope antikò. Sistèm iminitè yo pa t janm te fò pou ki ede l, yo pa t janm te gen yon antikò ki kapab ede yo ansanm avèk viris la. Ok? Ebyen, se sa k fè li enpòtan. Remèd natirèl la mezanmi, pran l. Men lè w ap pran l, gen de seri de remèd w ap pran, ou menm kò w li pa ale ansanm avè w ke yon lòt. Piga ou wè yon moun di l ap pran lalwa, yon egzanp wi, epi ou menm tou, ou tonbe nan lalwa a, sa ka rive ou gon lòt pwoblèm. Yon egzanp. Pa janm gade yon moun ki di konsa ke li fè sa chak jou, chak jou, ou menm ou pral fè l tou. Se sa k fè lè pa egzanp w ap fè l la, fè l ansanm avèk moderasyon. Paske te gen yon moun ki te gen tansyon l monte, ebyen yo te pote yon te pou li, lè l fin bwè te a, si l pa t gen moun sou plas pou ki te kouri lopital ansanm avè l, li t ap mouri. Bwè l bwè te a, tansyon l ale nèt, tansyon l chite. Lè pa egzanp y ap pale w de yon moun ki gen yon chif tansyonèl k ap chite, ebyen se ale l prale. Sa vle di si l pa t gentan gen moun pou ki fè entèvansyon pou li pou kouri lopital avè l touswit, li te ka pèdi lavi l. Se sa k fè mwen di nou konsa ke modere te n ap bwè yo. Pa pran yon pil fèy pou di konsa w ap bouyi amwaz, pou pran yon pil fèy amwaz sa yo rele artemisia a pou mete nan dife pou bouyi san l pa doze. Jan de medikaman sa yo, lè w ap fè yo, se pa fèy ou mete yo bouyi, epi tas la ou pa bezwen plen l. Ok? Mezanmi, m ap pale de zanmi an Ayiti la ki vrèman fristre ansanm avèk kowonaviris la. Yo pa vle al fè egzamen e gen anpil moun ki gen sentòm sa yo ki sanble avèk kowonaviris la, fòk nou fè trè trè atansyon. Epi nan kesyon lè pa egzanp n ap mete kach ne yo, gen anpil moun ki kach ne a fè yo malad nan ki sans, yo fè yon jounen avèk yon. Lè w ap respire, lè w ap baye se nan kach ne a ou fè l. Epi ou wè lè pa pase, epi ou kite kach ne sa fè jounen nan vizaj ou. Non sèlman ou ka gen bouton, epi ou ka gen lòt pwoblèm ankò. Sa vle di yon kach ne sipoze fè 3 zè de tan nan vizaj ou pou kapab chanje l pou l pa ba w pwoblèm. Nou konnen aktyèlman Ayiti la gen anpil moun k ap mouri mezanmi. Gen anpil moun k ap mouri tankou e videyo sa yo voye la, m pa konnen gen moun ki gentan wè l, mesye sa li menm, li pa t ka respire, li te gen pwoblèm respirasyon. Lè yo kouri lopital ansanm avè l, li pa menm gentan, yo pa t menm gentan fè egzamen pou li pou yo te konnen se kowonaviris li gen paske li gentan mouri lè l rive lopital la. Epi, lè pa egzanp ou gade tout fanmiy sa yo ki ansanm avè l k ap fè masaj pou li, Ok, ebyen moun sa yo menm yo ta sipoze mete moun sa yo sou siveyans pou yo fè egzamen pou yo, paske ou pa konnen egzakteman kisa moun sa a genyen. Ou pa konnen kisa l te genyen ki fè, èske, pa bliye ke, piga nou kite kowona fè nou bliye ke gen anpil moun ki gen maladi. Moun, tankou moun sa a li menm, si li asmatik, epi moman li pran l lan, li pa t jwenn ponp pou l te respire byen, l ap mouri. Èske w wè? Men piske gen yon maladi ki rele kovid 19, lè ou genyen l se respire ou pa ka respire, ou ka mouri, eben, lè pa egzanp ou gen yon moun lakay ou ki pa ka respire, ou ale vit ansanm avè l. Ou ale vit ansanm avè l al lopital ansanm avè l pou yo ka mete l sou medikaman, pou yo ka mete l sou aparèy pou l kapab respire byen, paske dè ke respirasyon w bloke, w ap tou ale. Eben, moun sa yo menm, m espere ke MSPP pran sa an chaj pou l mete yo nan sou siveyans pou yo kapab konnen egzakteman ki maladi mesye sa ki fè a, jèn gason sa li menm li konnen tou PDG Radyo Ginen an li menm li teste pozitif. Epi nou genyen tou direktè jeneral DINEPA a li menm ki teste pozitif. Sa vle di li teste pozitif, li pa santi anyen. Depi w pa santi anyen, se ke ou asenptomatik. E de tout fason, fòk li mete l an karantèn pa rapò avèk fanmi li, pa rapò avèk moun ki nan travay li. Mezanmi, bagay yo on ti jan konplike kounye a la, fòk nou fè trè, trè, trè atansyon avèk sa. Piga di konsa ke pa gen maladi an an Ayiti. Mwen menm yè, daprè nouvèl ke m pran avèk moun ki gen kowonaviris sa a ki vrè, franchman nou menm Ayisyen, m pa konnen jan de bagay, jan ka yo ap ogmante a la, li vrèman egzajere Ayiti la. Lè pa egzanp ou sòti nan lari, genyen yon sòt de plastik ke m wè yo vann ou mete l nan tèt ou pou bare vizaj ou, eseye mete l, paske ou ka lakay ou la, ou di w konsa ke ou pa t janm te sòti, ou pa gen, pandansetan fyèv sa a k ap ravaje a la, ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen, piga ou di konsa, oh non, s on senp fyèv mwen genyen, s on senp fyèv mwen genyen, se pa anyen li ye, bagay sa yo. No. Paske, pa bliye ke kowonaviris la, li pa gen limit. Antouka, pran prekosyon yo. Epi tou, lave men nou, e pa mete men nan zye nou, lè ou sòti, avan ou rantre lakay ou, mete tout afè ou deyò pou pa rantre andedan kay la ansanm avèk sandal la. Epi tout sa w ap achte nan mache, lè w vini ansanm avèk yo, lave yo ansanm avèk dlo klowòks. Paske lè w lave l ansanm avèk dlo klowòks, li bon. Pa bliye ke fwi yo, ou pran maladi ki rele epatit nan fwi ki pa byen lave, epi ou pran tifoyid tou nan fwi ki pa byen lave. Bagay sa yo yo menm, tankou tifoyid, lè w pran tifoyid, se nan tata l soti, eben, se pa ou ki met tata a nan bouch ou. Tata a li menm se nan yon bagay mouch lan t al poze ladan l, epi l al poze nan fwi a, l al poze nan bagay, nan fritay la kèlkonk, epi ou menm ou vin manje l, ou fè tifoyid. Èske. Antouka, fòk nou pran anpil prekosyon pou jan de bagay sa yo pa rive nou. Ebyen mezanmi, m ap mande w pou fè menm ti bagay la, abone ansanm avèk chanèl la. Lè w fin abone, w ap peze ti klòch la. W ap wè yon kote ki make pèsonalize. Retire l, mete l sou tout pou ka jwenn tout notifikasyon nou yo. Epi, lè pa egzanp w ap gade videyo a, toutotan w ap gade videyo a epi w ap fè kòmantè, w ap ekri sa ki nan panse w la pou nou pou kapab pataje ide w ansanm avèk nou. Mezanmi, lè pa egzanp yon moun li menm li fè maladi kowonaviris la, li gen tout chans pou sèvo moun sa li menm li atake. Nan sans m ap pale w de sèvo, se nè ki, nè, se sentòm newolojik. Sa vle di, li kapab genyen sentòm sa yo. Pami sentòm sa yo, li ka gen yon pèt dodora. Sa yo rele li pran sant lan. Sa vle di li gen dwa pa ka pran sant nòmal ankò. Epi l ap gen doulè, gwo doulè nèvez, tankou nè yo ap fè l mal. Epi li ka gen kriz tou. Li ka gen kriz, epi aksidan vaskilè serebwo, sa yo rele AVC a. Lè yo pale w de AVC, se lè pa egzanp ou konn tande moun nan li menm li fè yon stròk, li sot tonbe, e se sa ki AVC a. Ok, dèfwa moun sa yo yo konn gen yon bò yo ki paralize, E moun sa, dèfwa yo konn nan terapi yo bon, men apre sa, gen moun ki tou rete fè tout vi yo konsa. Se sa k fè lè, pa egzanp, ou ta gen yon moun ki fè kowonaviris lan, toujou siveye pawòl l ap di, toujou siveye konpòtman l pou w wè si nè li yo pa atake. Paske kowonaviris la, lè l rantre nan kò pitit mwen, se demantibile l demantibile w tèlman li pran ògàn nan kò, tèlman li travay nan kò, si toutfwa li ta jwenn sistèm iminitè ou fèb, eben li menm l ap rantre, li layite kò w. Fòk ou fè tout, e fòk ou pran anpil prekosyon pou w kapab siveye moun sa, kòman l ap pale, kisa ki nan sèvo l, èske w wè l pa chanje. Ok? Paske aprè maladi kowonaviris sa, gen an pakèt moun nan peyi, nan lemond antye, ki pral bezwen psikològ. Merci, merci, babay, portez-vous bien, bisous.